Pawòl la. Ou se lanp k ap klere pye m, ou se limyè sou wout mwen. Ou egzajere machè. Sa vle di, li madanm ou, ou marye avè l, ou gen de pitit avè l. Di w sa k pase, apre jodi an, m fini avè w, oke? Pa rele m sou telefòn mwen ankò. M gen yon sipriz pou ou. Vagabon sal. Gade lè w, vagabon sal, cheri. Toujou bò kote mwen. Mwen p ap pè anyen. Toutan w bò kote m. Tanpri, toujou rete bò kote m. Mwen di pawòl la. Ou se lanp k ap klere pye m, ou se limyè sou wout mwen. Ou se limyè, toujou gide m. Pati kite m nan kay, ak fanm li, l al bwè krèk, kounye a li di m twò gwo. M ap tann li vin la. Mwen avè l de fanm bèl, yon fanm e nonm bèl isi mwen avè l lè l vin la. Fidèl ou, malgre kè mwen te vle chanje. Waw mesye! Sa dwòl, madanm mwen genlè pa pou fè mwen vre mesye. Se vre m pa konn ankò. Sa m dwe fè la nan ka sa mesye? Kiyès sa? Kiyès? Oh, sa w vin fè la? Oh, sa, e pa madanm marye m cheri. Kisa w vin fè la? Oh, e pa madanm marye m? Non, non, cheri, ale. Oh, e pa madanm marye m? Non, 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 rete, rete. Ale. Cheri, m ka konprann m antò, ou ka padone m, men ou madanm marye m, e ou pou m tounen. Ou genlè bliye, non, non, cheri, ou genlè bliye sa w te di talè a. Ou di m twò gwo, ou te di m twò gwo. Pa bliye, cheri. Ale, se sa, cheri, ale, ale, ale. Cheri, ou madanm marye m, fò m wè timoun yo. Non, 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 non. Ban m yon chans pou m wè timoun yo. Timoun yo pa la, timoun yo pa la, timoun yo pa la, yo pa la. Yo pa la, yo pa la, yo pa la. Merde, pa fout la. Merde. Oh oh, kay piyay li ye, ap vin la, ou vin fè kisa? E pou piyay la, e piyay la, piyay li ye, merde. Ede m deside mwen a sèvi w jiska lafen. Lespri desann sou montay yo. Legliz Kris la inogire. Yo, Willy man, an palan de sa, John fè yon bagay nan restoran avan yè man. M pa renmen sa John fè a non papa. Yeah, m pa renmen sa misye fè a menm non papa. Non, misye bay pwoblèm menm papa. Yo, misye rele madanm nèg la kòrèkteman men vin kenbe nèg la nan restoran l pa bon man. Epi sa w konnen an menm, patnè yo ye men. Bon patnè misye, misye trayi konsa wi men. Pa gen zanmi vre. Chèf, misye bay anpil pwoblèm papa. Franchman pa gen zanmi. M tèlman sezi baz. Kè mesye, jodi a fò m ta tcheke nèg yo nan baz wi. Se pa avan yè m pa wè nèg yo menm, fò m ta tcheke nèg yo nan baz wi. Baby! Wi cheri. Vin pale w silvouplè. Cheri vin jwenn mwen pito non, paske m ap gade yon ti fim la ki trè enteresan. Vin jwenn mwen pito silvouplè bebe. Dakò. Misye resèlè anpil wi menn. Si misye resèlè, atout m di misye non, madanm misye di misye non wi menn. Bon patnè misye ankò misye trayi konsa wi papa. Chat mesye. Madanm sa l met anndan kay li pa ka pa menm mesye. Alon bèl madanm gen sa papa. Alò ou konnen, lè sa ou. Yon bagay konsa li ye, sa vle di ou konnen tout sa m gen fò m oblije envesti l lan yon bagay konsa li ye, sa vle di se sèl ou menm ki tout espwa m, tout sa m gen m oblije envesti l la. Ou konprann sa m di w la? Aprè sa, ou anfòm? M santi w anfòm. Depi sou jan m wè w chita anndan kay la la, m santi w anfòm. Gras a ou. Ya. Antouka cheri ou konnen sa w te fè avan an pa t bon. Yeah baby, m pa konsidere sa m te fè a te bon. Men kanmenm, lè w ap imajine yon nèg la gen madanm li kite madanm li, li pran yon lòt moun li vin pran. Kòman w ka eksplike sa? Wi m ka konprann sa, men sa e vi prive moun yo, ou pa gen dwa pou. Yeah baby, m dakò li se vi prive men pa kont m zanmi madanm li tou. Wi men ke sa, sa se yon relasyon. Gade kounye a moun yo pa antann yo la. Babe, m konprann sa w di la. La seule chose, sa m fè a, M wè se te sa pou m te fè. Se sèl bagay m dwe pou m fè. Sèlman ou konnen sa ka met divizyon ant ou menm avèk zanmi w lan? Yeah baby, m konnen sa ka met divizyon antre nou. Men pa kont sa m fè a, m fè l, m fè l nèt. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, misye fò l aprann gen respè pou madanm li. M ta swete w pridan. Yeah, m ap fè pridan avè l. Enben ok. An pasan, baby, m te gon pawòl mwen vle di w wi. Wi cheri, m ap tann ou. Ou konnen depi avanyè m pa janm wè nèg yo, depi aprè m te fin ansanm avè w lan nan baz. M pa janm wè nèg yo jodi an. M konte rive nan baz kot nèg yo wi, m pa konn sa w panse. Bon, kounya la w parèt ou pral ansanm avè m se fòk li ka al nan baz bezwen se baz, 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 baz pandan m kontan avè l. Men non baby, ou konnen depi avanyè m pa wè yo, yo ka panse se ou menm ki pa aksepte m al nan baz ankò. Ou wè sa m di w? Kòman sa men ou ka fè yon ti tan ansanm avè m epi toutan se baz, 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 ou pa ka fè yon ti tan avè m menm. Baby bon m di w, baby bon m di w, ou mèt ban m 10 minit sèlman. 10 minit sèlman pou m rive nan baz epi m ap vin lakay mwen. Sèlman, pridan. Men ok, m ta swete w pa janm fè sa ankò. Mwen dakò baby, pa gen pwoblèm. So, m pral nan baz, m ap rive kote nèg yo. Ah, dakò. M panse 10 minit sèlman. Ok, 10 minit ou di? Pa enkyete w, 10 minit sèlman. Ok. Piga m wè l vin. Non, l p ap vin. Ou mèt krache atè a kite l. Pito lage batay la nan men Letènèl. Sayil pa t ka sipòte David, paske Bondye. Waw, tan gen dyalòg, m tèlman renmen nèg sa anfin. Franchman, Marilyn genlè konn bay misye manje menn. Yeah, genlè sa wi menn, enposib, m sezi menn. Ay m pat janm panse misye te ka rele madanm nèg la vin kenbe nèg la nan restoran bon lè macho konn sa menn kijan macho pral gade John nan je? Brother, de patnè nèg yo ye. Kijan John pral gade macho nan je? Misye rèsèl anpil anpil wi patnè. M tèlman sezi menn. Pou Letènèl poukisa wap kraze kòw. Gazzman koulè pou Jezi. Batay la se pou Letènèl rete an silans, an silans. Ou mèt eseye. Yo Willy, Ann kite sa menn, men misye ap vini la tande papa, men m wè misye ap parèt la, nou kite sa tande frèm. Yo, m pap baw manti m pè misye wi menn. Yo ou pe la men misye ap vini menn. Se gade frèm yo. Yo sak gen la Willy? Sak gen la, sak gen la? Anfòm wi zantray. Yo sak gen la tchou? Nèg yo ap jere tripotay yo. Sak gen la Biko? Bagay konsa li ye frè. Tripotay nan zòn nan vre wi. Bon m chita nan mitan nou pito mesye. Nèg yo ap jere ti fèzè yo. Mesye an pasan, apa depi aprè restoran mesye m pa janm tande nou, nou pa janm rele, nou pa janm bonm bri mesye. Non, yeah, Sak pase? Ou pa fè bagay pou nèg baw bri menn. Ou ba yo deja, ou pa fè bagay pou nèg baw bri. E pa bri m pa ta ba ou non menn. Kòman ou ka eksplike sa? Kòman ou ka eksplike sa? Ah, ou konn sa w fè a monchè. Ou konn sa w fè. Kisa m fè zanmi? Oh, bon nèg a patnè w wap trayi l menn. Wap trayi patnè w, kisa w fè? A di lòt patnè pral baw bri ou menm. Zantray ou met nan tèt ou e trayi m trayi misye. Ah, ou menm sou moun m ba bri sou telefòn. Pa fè sa non menn. Yo, bon m di w yon bagay menn. E fason sa nou menm ayisyen nou gen nan nou ki pap janm bon. Lè ou wè frè w la fè yon bagay ki pa bon, ou pa ka ret anfas li pou di kèt zanmi w fè yon bagay ki pa bon wi menn. Non. Sa vle di lè mwen menm m fè sa e tripotay nou jije m se tripotay. Non se tripotay li ye, nèg la pa fè anyen ki mal, pa bliye nèg la e gason li ye. Kòman l pa fè anyen ki mal la brother? Ou pa ka sipoze rele madanm nèg la pou di yon aksyon konsa monchè. Ah wap imajine w nèg la gen madanm lakay li, l kite l epi l pran yon lòt fanm l al bwè epi kounya la nan sans sa ou vle m pat rele madanm li pou m te di sa. Se sa ki reyalite an. Kòm fè Macho veye w avèk Marilyn wi. Kòman ou ka eksplike sa frè m? Ou genlè bezwen pran madanm nèg la, wap met kontwòl sou nèg la pou ka al bay madanm nèg la fèzè men. Baz bon m di w, si m te bezwen pran madanm li nan men l se pa sa m ta fè, ou konprann sa m di w lan, se pa sa m wè l ap fè k pa bon an pou m ta rele madanm li pou m di l. Sa vle di lè w imajine w nèg la gen madanm li, l kite madanm nan lakay, epi l pran fanm l al nan restoran, sa vle di nan lespri pa w, li fè yon bon bagay, pa vre? Ban m poze w yon kesyon. Lè Macho vin konnen se ou t di madanm li sa, kisa w kijan w pral kanpe devan l? Yo, m pa kyè menn, m pa kyè si Macho vin konnen mwen t di madanm li sa. Sa vle di si misye vle still kontinye zanmi m, l ap kontinye zanmi m, what the fuck si l pa vle zanmi m tou. Epi nèg la mache. M pa kache di w, nou sanlè retire w nan baz la. Yo, bon m di w, si apati de jodi an, si n vle nou ka tou siprime m nan baz la. Pou plizyè rezon mesye. Sa vle di, m renmen lè tout nèg ap fè yon bagay, lè w ap fè yon bagay, ou fè yon bagay, ou gen rezon. Ou konprann sa? Yo, what the fuck de zanmi menn. Bon m di w yon bagay menn. Lè w ap imajine w, ann mete w, mete w nan plas fi a pou yon bagay menn. Sa vle di si se madanm ou ki te leve, li pati, li kite w lakay la al bwè ansanm avèk yon lòt nèg, kòman w t ap imajine sa? Bon m di w, lasosyete toujou kondane yon fi ki gen plizyè nèg men yo pa janm kondane yon nèg ki gen plizyè fi. Pou ki rezon? Reponn mwen kesyon sa ou menm. Ok, m ta swete pou Macho pa janm konnen. Non frè m poze w kesyon, reponn mwen. Sa vle di lè fi a gen plizyè, lè fi a gen plizyè nèg, nou rele l bouzen pa vre? Sa k pou di w tou fanm nan pa gen yon lòt nèg tou? Lè fi a gen plizyè nèg nou rele l bouzen. E lè gason an gen plizyè fanm, kòman nou rele l nou menm? Sa k pou di w fanm nan pa gen yon lòt nèg tou? Yo bon m di w, m pa konn anyen de fi si l gen lòt nèg ou pa menm. Enben w ap mache fè fèzè sèlman? Yo, bon m di w, sa m wè nan je m nan m di sa m wè. Enben fè fèzè non frè m. Ou wè bon m di w yon bagay. Ou wè si se te ou menm, m t ap fè pi mal toujou. Ok. Poukisa w konnen m t ap fè pi mal? Fò nou aprann respekte fanm mesye. Yo zantray, èske w konprann sa m di w la menm? Yo men, sa w ap sal kò konsa menn? Jouda pou kite wi papa. Yo frè m, ou imajine se jouda m jouda menn? Non yo nou kite jouda menn. Ou imajine sa se jouda l ye, pa vre? Non nèg la e patnè w li ye menn. Frè m, bon m di w yon bagay. Ou wè nou menm mesye, mwen m ka siprime tèt mwen nan mitan nou. Nou konn poukisa? Sa vle di si m aksepte avè nou, m se menm moun avè nou. Si w te vle menn, e w ap mache avè menn, ap fè sou Willy, kite misye. Misye ap mouri, bouch li ap nan sèkèy. Rès kò yo ap nan lòt sèkèy. Men tèt sa pou wi menn. Mesye bon m di nou yon bagay mesye. Ou konn sa m ta swete nou? M ta swete nou aprann respekte fanm, mesye. Non, ou fè zòrèy, monchè. Bon m di w, baz, si w respekte madanm ou, w ap konprann mwen. Tout tan w pa respekte madanm ou, w pap janm konprann. Aprè mwen menm ki fè sa menm, pa moun k ap bay konsèy. Sanm la joli bra. Mesye, aprann respekte fanm, m ta swete sa. M ta swete nou chanje bann ti chyen. Ay fèzè, w ap mache fèzè. Wayòm Bondye, wa. Yo, BJ, men. M te vin lakay ou la menm, kote ou ye la menm? Yo, m bezwen w wi menn. M pale w baz sou la menm. Yeah. Lespri desann sou montay yo. Sitwayen, sa k pase menn? Bouzen. Oh oh, lè sa menn, sa k mennen w la brother? Ah, m tcheke w pa patnè m yo gen lontan m pa wè w monchè. Oh oh, tèt chaje menn. Woy, bagay yo rèd wi menn. Pa gen. Monchè, m tcheke w la pa pase, ou konnen kondisip mwen ye depi lontan menn, m avè w menn, ou konprann. M tcheke w, e sèl patnè nan zòn nan menn m avè l menn ki te ka ban m yon konsèy menn. Ok. Ou konprann menn, pase, shit. Nèg chofe baz. Sa k pase menm, ou chofe machin ou ye menn? Pito m te machin baz, pase m gon malè k rive m la baz. Ou konprann non? Monchè, m te konn ap pale de yon ti dam baz. M sonje sa menn, ki ti dam menn? Ti dam nwa? Ti dam nwa. Non, manzè yon ti jan klè baz. Ah ok, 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 kounya m wè ti, kounya m wè ki, ah ti dam kout, men byen resan, bèl ti koulè. Anfòm baz, ou konprann non? M sitèlman renmen manzè baz, ou konprann non men shit. Sa vle di m te gon yon sòti m te fè a manzè menn, ou konprann? Men m pa t gentan fè sòti a epi m vin bay madanm mwen yon manti aprè epi m rele manzè m sòti avè l, m al nan yon ti ba a manzè, ou konprann? Jis yon ti plezi. Ok, ok. Ou konprann, ou konnen dat fèt menn, m al bay manzè yon ti plezi menn, ou konprann? Non men dat fèt baz, paske dat fèt se a madanm ou pou ye, sitwayen, sa k pase? Oh. Bon, m jis boule jou a manzè baz, paske m te gen lontan, m gen lontan m te fè sa a manzè, m pa t gen chans fè l baz. Yo, pandan m nan ba a manzè menn, sa vle di gen plizyè ti lòt ayisyen k ap pase menn, ou konprann sa m di w la? Ay pa gen, kote m al la manzè pa gen ayisyen ki rekonèt mwen nan vil la paske vit machin mwen pa fimen baz, ou konprann sa m ap di w la? Ok, ok, ok. Epi pandan m nan ba manzè menn, ti plezi ap bay, ou konprann, manzè ap met nan bouch mwen, nan bouch manzè menn, bay feeling baz, ou konprann? Ok. Epi, ta sanble gon kout telefòn ki fèt menn, paske si e pa yon moun ki fè kout telefòn, yon bon zanmi m ki fè kout telefòn nan baz, bon, yo arive rele madanm mwen, yo di l sa menn, ou konprann? Apre sa m al kay madanm. Non men, so, m pa ka konprann ou di kote ou ye a pa gen ayisyen k ap pase la twòp. Pa gen ayisyen baz, sa vle di yon moun ki swiv mwen depi m ap sot lakay la menn, ou konprann? Ok, ok, ok. Pandan m ap sot lakay la, yon zanmi m ka wè m bagay sa yo fè kout telefòn nan menn, apre sa menn, madanm mwen vin jwenn mwen anba menn, apre sa pale anpil, pale anpil, pale anpil, men m retranche sa kanmenm, ou konprann, ou konnen gason m ye menn. Kounya menn, kounya sa k pase, brother, ban m di w yon bagay. Premyèman, man, ou nan dat fèt, brother, ou gen madanm. Bon poukisa, sa vle di se moman fèt la menm ou chwazi pou al sot avèk yon lòt fanm menm. Or ou gen madanm, yo brother banm di w bagay klè, P, ou se yon mesye marye, ou gen 5 ans de mariage je crois, hein mesye, ou gen 5 ans de mariage, ou gen 3 pitit menn. So m panse moman fèt se moman ou ta timoun ou menn. Epi kounya la ou vin chèche yon konsèy nan menm. Men kounya sa w fè la, sa k pase men èske ou Apre dega ou pa al lakay madanm ou? Monchè, finalman m ale, men, ou konprann, lè m rive pou m pale a manzè, men, pou m ta rejwenn manzè, men, ou konprann, manzè fèmen pòt sou mwen, mete m deyò, men. Monchè, nan lari m ye, m vin jwenn avè w, men, jis yon konsèy pou m wè kòman m te ka retounen lakay la, men, pou m al viv ak madanm ak pitit yo, men. Konsèy lan senp, brother. Ou gen madanm, ou marye, brother. Si w ale kounya fanm nan fèmen pòt sou ou, li pa kite w antre, but mwen m panse ke li gen rezon l, men. Men kounya ou pa gen twò gran choz pou fè non la. Se brother se make sure ou retounen al viv avèk madanm ou. M ka konprann ou ale, li fèmen pòt sou ou men brother ou pa gen sa w ka fè bro kisa w ka fè nan nwit sa la. Ou pa ka dòmi nan lari non man. Ou konn sa m vle di w man fòk ou tounen kanmenm brother. Fòk ou tounen al lakay la man. Hein man. Fòk ou tounen baz. Pase li deja madanm ou man. Ou konn sa m vle di w pase mwen pa gen sa m ka di w. Sèl grenn bagay m ka di w, fòk ou make sure pou jan de bagay sa yo pa rive w ankò brother. Lè ou se mesye marye ou gen pitit, ou gon fwaye w ap jere man, gen kèk bagay ou pa ka ladann man. E sa k tiye m nan man, ou pa pwofesyonèl menm la. Ou te gentan konnen man la gen ayisyen ap pase nan wout la man. So sa w te pèdi la menm la? Hein? What man? Ou anraje man. Epi lòt bagay, grenn bagay m ka di w pase mwen m gen kèk bagay m pral jere la man. San tan m te la menn, se yon ti lekti m t ap fè papa, ou vin anmède m la nan yon sans, an kèlke sòt, donk m ba w konsèy la men sa k enpòtan menn, se rejwenn madanm ou, apre sa nenpòt sa k tonbe brother, w a fè m konnen, ok menn? Anfòm. Anyen pa anche non menn. Next! Anfòm. N ap pale brother. Yeah, anfòm. Anfòm brother. Tout kaptif yo jwenn libète. manje l la. Nina kote l ye la? Chaje. Nan lari a. Ap byen fè ak sexy l. Chaje. Ki wout pou yo fè, ki moun k pral de. Ah bon, sa pa Macho? Macho gen kè l ap rele m sou telefòn mwen ankò? Pou valè manti Macho ban mwen, pou l gen kè l ap rele m sou telefòn mwen, franchman, gason ayisyen, m pa nan pwòl avè l. Shit, tout jan m rele Shnaika li paka pa vle pran apèl la menn. Shit. Oh, èske m sonje l? M pa dwe aji avè l konsa vre non men dèfwa yo merite plis ke sa. Li kite m la se vre, l ap lòt fil sòti. Bon, sa m manke fè pou li la menm? Chaje. Antouka m byen sonje l. Kiyès ki nan pòt la? Se kiyès? Sa w fè la? M lakay mwen. Ou vin lakay? Kanpe la. M mande w kisa w vin fè la? Oh, e pa lakay mwen m vini? Kouman lakay ou te vini an? Kot sexy? E pa madanm mwen cheri, banm pase. Kot sexy ou? Kot sexy a? Ah, m te bay konsa. Vle kisa? E kanpe la frè m, kanpe la mwen prale. Kanpe la. Wi se pa bagay men sa m pase a ou pat chanje sa? Bon fout chita pou m ka pale. Non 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 rete la tann mwen la tann mwen tann mwen la. Chita pou tande m. Ou bat mwen? Tann mwen la, kanpe tann mwen la. M ap pale pou tann mwen la. Men ann chita pou n pale. Non kanpe la. Ban m di w pawòl. Kot sot la? Bon w te mete m deyò. M te chita deyò, m te nan lari a. Deyò, deyò, chita deyò a? Bon m te deyò m ba w. M te la. Kote m ta pral? Bon w mete m deyò, pa gen okenn mwayen m te ka fè. E ou M t ap goumen avè w. Kòmsi ou vin sou tounen kounya? Oblije, pa Se kounya m sexy? Ok. Kòm ou di m ou se mari m, ou bezwen rantre anndan kay la, pa vre? Wi. Malgre tout sa w fè m, ou bezwen rantre anndan kay pa m nan. Bon, de tout fason, si ou pa gen avè w menm, si w bezwen rantre, m te gen yon ti sipriz ke m te prepare pou ou. Premyèman, m ap mennen w fè spò. Kote m pran tan e travay mwen. Men ou te gentan pwal pran sexy. Dezyèmman, w ap remèt mwen telefòn nan pandan 3 mwa. Oh! Men se pòtab mwen li ye wi. Non cheri. Ya pa sa mwen menm sèl. Telefòn pa fonksyone. Epi si w wè sa, w ap ban mwen l wi. Twazyèmman, nan 3 timoun yo, w ap lave rad 2, w ap lave, mwen menm m ap lave rad youn. Wi. Katriyèmman, pwomèt mwen ou p ap janm twonpe m. Humm! Pwoblèm wi. Senkyèmman, si w asèpte tout kondisyon yo, oke n ap ansanm pou lavi. E wi. Si w pa dakò cheri, babay.